Yon gran bonjou pou nou e bonswa e nou salye w chak zanmi nou yo ki renmen show nou yo, ki renmen fason ki reyèlman nou menm nou itil ou, fason ki ou apresye show yo, nou remèsye w anpil. E jounen jodi an, nou kwè ke videyo nou yo e fè chemen yo, yo rive jwenn moun pou yo jwenn yo. Byen petèt se pou la premye fwa w ap wè videyo nou yo, nou swete w byenveni nan Johnson Tech Show, se show pa w lan e jounen jodi an, e nou swete ke ou menm pèsonèlman tande mesaj yo, tande pawòl yo, epi pou w kapab rive kote w vle rive an. Jounen jodi an, nou pral pale ki pi bon ide ou kapab itilize pou kapab fè yon biznis pou pa fè l oubyen pou pa pèdi lajan w lan. Paske gen anpil moun ki kòmanse yon biznis epi ki rive nan wout biznis lan tonbe. E nou ou pa bezwen retire kò w, n ap retounen kounye a ou sou show lan pa w lan Johnson Tech Show. Wi, Johnson Tech Show, nou menm kisa n fè? Nou eseye itilize esperyans nou, sa ke nou konnen, pou nou kapab vini avèk de ide, de bagay ki pou bon pou ou menm. Byen petèt, ou ka poko twouve w nan sitiyasyon sa, men si ke reyèlman w ap swiv videyo nou yo, pafwa sa ka ede w pa tonbe nan yon pwoblèm. Nou menm si nou te viktim, nou pa vle ou menm ou viktim. Se sa k fè apremidi an oubyen maten an, kèlkeswa lè w pral tande videyo nou yo, nou vle pale w kòman ou kapab kòmanse yon biznis. Ki pi bon ide ou kapab jwenn bò kote nou pou kòmanse yon biznis pou pa tonbe nan pongongon? Ebyen, biznis pa fasil. Si biznis te fasil, tout moun ta pral fè biznis. Pou ki rezon? Paske si w bezwen gen tan pou madanm ou, gen tan pou mari w, gen tan pou fanmi w, pou w wè w ap byen pase, pou w ap woule yon bon machin, pou w ap byen fonksyone, se biznis. E m klè m di w sa, kèlkeswa yon moun, aktivite yon moun ap fè, si ke li pa fonksyone l kòm yon biznis, w ap tou wè menm lòske ou wè l fè milyon, li se yon chantè, yo ba l lajan, li gaspiye l, demen si Dye vle l ap vin pòv. Men depi ou gen yon may biznis, menm lòske ou pa fè biznis fizikman, men reyèlman avèk may ou, fason ke reyèlman ou ka konpòte w, sa ka ede w jere lajan yo pou w kapab gen yon bon demen. Ban m di yon bagay, biznis se tankou yon timoun. Ki moun ki ta renmen pou l gen yon timoun ki genyen 2 mwa, ki gen 6 mwa pou l voye timoun sa al pran dlo pou li? Pou l espere timoun sa ka itil li, pou timoun sa ka fè manje pou li, pou timoun sa ka menm ba l masaj. Li pa ka enposib. Se menm jan, lòske ou fenk antre nan biznis, toujou konnen se fòs ou, kouraj ou, enèji w ki pral antre anndan biznis lan ki pou ka ede w fè ouvri biznis lan pou fè biznis lan vin gen yon bon demen. Ou ka kòmanse wè pwofi anndan biznis lan, se lòske ou pral antre, lè biznis lan pral kòmanse antre nan 3, 4, 5 an. E ou kapab menm rive 5 an, ou still sou dout, ou still poko fin wè klè, ou still gen pwoblèm toujou. Pase ban m di w yon bagay, moun ki ap fè biznis yo, tankou mwen menm, mwen fè l anpil lan fwa nan biznis. E anvan pou w reyisi nan biznis, ou sipoze mete nan tèt ou ke ide w ap vini avè l lan, se pa yon bagay ke ou deja fè esperyans avè l. Se yon ide ki fenk vin nan tèt ou, ou pran ide an epi ou prepare l pou w kapab fè lajan avè l. Ide a kapab bon se vre, men li bezwen may ou, li bezwen enèji w, li bezwen pou pèdi nwit, li bezwen pou kanpe ansanm avè l, menm jan avèk yon timoun, lòske ou wè l fèt, Ou wè timoun nan ap kriye nan nwit, moun ki gen manman, manman yo, m ap pale avè yo pèsonèlman, lòske ou wè w gon timoun, epi timoun sa, li fenk fèt, ou wè ou prèske pèdi tout nwit ou pou ap voye je sou timoun sa, pou kapab, pou bèt pa mòde l, pou l pa gen yon pwoblèm jiskaske timoun sa li menm, li gen yon bon nanm, li gen espri l, pou ka mete l nan chanm pa l pou kont li. Se menm jan avèk biznis. Ebyen, mwen menm ide pa m pou ou menm, pa rapò esperyans mwen, anvan ou fè yon biznis, ou gen de bagay pou w panse. Premyeman, ou bezwen konnen èske ou konnen byen kisa w pral fè a. Èske ou te pase pran yon klas de sa pou li? Èske se moun ou wè ki fè l, ou pral fè l? Oubyen èske w pran yon ide? Èske w li yon bouk? Oubyen èske w gen yon bagay ki pouse w fè biznis sa? Sa se premye bagay. Paske ou pa ka pral nan lame oubyen ou pa ka pral goumen san ke w pa janm gen okenn esperyans ditou, ni tou ou pa menm fè. E tankou pa egzanp, si w ap gade liv oubyen w ap tande moun ki ap fè biznis, se menm jan avèk yon moun ki li yon liv epi yon jwè ki ap li kòman pou yo pou l atake yon ekip, kòman pou l ap jwe, kòman pou l ap fè chenè, kòman pou l ap choute, epi apre l fin li liv lan, epi yo di l konsa li bon pou l al nan koup dimonn. Non, paske biznis lan li mande fò sou teren an, fò goute soufrans lan. M ap di w sa, biznis gen yon strès ladan l. Pafwa lòske w antre nan yon biznis, nèg ki nan biznis yo w ap tande sa. Gen de moman w rive pou wè pou ap peye anplwaye, pou ap peye lokal, pou ap peye asirans, pou ap fonksyone, pou ap viv, e ou pa ka parèt mal. Anplwaye w yo, ou pito pa gen anyen ou menm, ou peye anplwaye yo nan lè w sipoze peye yo. Ou ka rete konsa lè w gade w ap pipi sou ou. Sa vle di biznis gen anpil, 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 anpil strès ladan l. Eseye prepare w pou fè biznis lan. Eseye li liv, ale sou YouTube, tande de ide, gade de videyo m yo, gade lòt videyo moun, tankou nou genyen yon nonm tankou Johnson Napoléon, ou gen lòt, gen anpil lòt moun, m pa bezwen pral site tout, men ki genyen de vrèman bon ide ki kapab ede w pou avanse avèk yon biznis. Tande sa m ap di w. Lè w fin prepare tèt ou, ou fin chèche enfòmasyon, ou konnen ki sa k nan biznis lan, ki sa pou w fè l, pou w prepare l byen, epi lòt bagay ou gen pou w fè an, fò w eseye al gade. Sa vrèman enpòtan. Eseye, al eseye ede yon moun. Eseye chèche pou wè si w ka antre nan yon sistèm de biznis menm jan avèk sa w gen ide pou fè an. Tankou pa egzanp, genyen si w pral fè deal ansanm avèk kòstòmè, ou pral pale, ou pral, ou kòstòmè pral rele w, e ou se, si w te ka jwenn yon kote pou t ap reponn kòl, li te mèt se volontè. Bon, m kwè anpil Ayisyen prèske pa renmen travay volontè. Tankou pa egzanp, li al ede yon moun san ke yo pa peye w. Sa bon, mwen menm mwen fè sa prèske anpil fwa. Mwen fè sa anpil, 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 anpil fwa. Depi m bezwen yon bagay, sa m fè, m asepte travay volontè. M ale di moun nan, monchè, mwen vle ede w, ou pa bezwen peye m. Mwen vle ba w ti tan m. Menm lè m p ap ka ba w anpil, men m ap ba w ti tan. Epi imedyatman l ban m ni, epi m ap kòmanse pran strès kòstòmè yo, lè kòstòmè ap rele w, lè l ap joure, lè l ap di betiz, lè l ap pale, epi w pou santi dlo ap kòmanse desann sou po. E pa jwèt! Biznis pa fasil. Si biznis te fasil, se pa mwen menm Johnson ki t ap fè biznis. Ou t ap jwenn tout moun, yo t ap, gwo, tout moun nèt t ap lage yo nan biznis. M pa t ap jwenn yon ti pò. Jounen jodi an, m fè biznis, mwen reyisi nan biznis, mwen fè kòb nan biznis, mwen fonksyone nan biznis, mwen gen kòb nan biznis, se akoz mwen menm pèsonèlman, mwen te aprann tande, mwen te aprann li liv, mwen te aprann konprann. Lòske m tande moun ap pale de biznis, menm lè m te prese, m fon kanpe. Pou ki rezon? Paske pou w kapab reyisi nan biznis, fò w krezi, fò w fou pou biznis. Men si w panse se jis yon ide, ou tande moun ap pale de biznis, ou just gon sèl maladi ki pran w, epi reyèlman ou deside pou fè yon biznis, m pa konseye w ale. Ok? Lè w fin prepare w, epi al eseye fè yon esperyans. Lè w fin fè yon esperyans, mwen menm, mwen konseye yon moun, eseye fè 2 bagay sa yo, si w ap tande videyo m nan. Premye bagay m ta konseye w fè, si ke w ap viv Ozetazini oubyen Chili oubyen kote ke ou kapab vann online, al achte yon bagay ba pri, oubyen tann lè genyen okazyon fèt, kote yo desann pri bagay yo. Achte yon bagay, epi mete l sou Amazon oubyen eBay, epi pou eseye wè kòman w ap vann li. Pou wè èske w ap ka fè pwofi. Pou wè w ap gade pou w prale 4, 5 mwa ou wè w pa janm vann li. Lè sa w ap kòmanse santi strès lan. Gon lòt bagay, mwen menm mwen ta eseye w pou fè esperyans. Ou fè yon esperyans kote reyèlman ou deside pou fonksyone, men ou pa gen mwayen pou fonksyone. Eseye fè esperyans sa. Ou konprann? Achte li, kèlkeswa sa w genyen, ou si jounen jodi an ou off, ale nan, si se Ozetazini w ap viv, gen kote yo vann bagay pèpè, bagay prepare, ou gen kèk kote ou jwenn yo vann an ba pri, achte yo, epi ale mete yo, prepare yo, vann yo sou eBay. Konprann? Ale, ale epi kòmanse vann yo epi w ap kòmanse wè strès lan. Anvan ou menm pèsonèlman, kòm m pa konn ki tip de biznis ou pral fè. Apre lè w fin gade videyo sa, ou pral konnen ki biznis w ap fè. Mwen menm pèsonèlman, m pa pral di w, m pral di w ke m konn tout, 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 tout bagay nan tout tip de biznis. Men, m kwè si ke ou kite yon comment oubyen ou kite yon tèks mwen, mwen menm pèsonèlman m ka ede w. Paske m fè anpil esperyans. Anvan mwen menm pèsonèlman mwen gen yon biznis ki bon, m ap fè kòb, m ap manje ladan l, mwen fè l menm 5 a 6, 7 fwa deja. Se esperyans sa yo mwen vle pataje avè w, mwen vle ke ou menm pèsonèlman ou jwi yo. Zanmi m, mwen kontan jounen jodi an ke mwen ba w ide sa yo, mwen kwè sa pral ede w pou w avanse avèk biznis ou an. Si w poko gen biznis, ou pral deside pou w kòmanse yon biznis, gade videyo sa, voye yon kòment ban mwen, epi mwen menm pèsonèlman m ap byen kontan pou m kapab ede w avanse avèk biznis ou an. Ou se Johnson, ou pa yon lòt kote, ou sou Johnson Tech Show. A la pwochèn pou yon lòt show, yon show ke w ap pi renmen ke sa.